La grâce de Dieu soit avec vous. Encore une fois, chers bien-aimés, nou parèt avèk dezyèm pati videyo a, ki se les domaines de croissance et de maturité spirituelle. Fwa sa a, nou gen yon envite espesyal ansanm avèk nou. Donk, se li menm ki va fè ekspoze a pou nou, donk ki va entwodui dezyèm pati a. Donk, m swete w rete atantif pou w kapab tande kisa Bondye li menm li gen pou l di w nan dezyèm pati a, ki se les domaines de croissance et de maturité, les domaines de croissance et de maturité spirituelle. M swete Bondye beni w, m swete Bondye fè wout avè w. Gras Bondye avè w. Ok. Chè byeneme, jan nou te di l deja, donk nou gen yon envite espesyal ansanm avèk nou. Donk se pa pou la premyè fwa ke li ansanm avèk nou. Fwa sa a, li avèk nou pou dezyèm pati, ki se les domaines de croissance et de maturité spirituelle. Donk li va entwodui li e li va salye w tou, ou menm k ap gade videyo sa. Pastè, Bondye beni w. Bonswa, frè Kendy. Bonswa, pastè. Chè zanmi, mwen, se yon plezi pou mwen, m kapab avèk ou apremidi a. M se le pastè Valcin. M kwè ke nou te fè yon premyè prezantasyon deja avèk le frè Kendy. E nou te pale enpe de pè espirityèl. M panse ke nou sonje sijè sa. Donk, apremidi a, m kwè ke li vin nan yon lòt sijè pou nou kapab reponn, pou nou pale enpe. Donk, m se yon frè an Kris. Ok. Ok. Donk, pastè, donk, premyè kesyon ke nou genyen sou sijè a, se kisa ou menm, antanke pastè, kisa matirite espirityèl vle di pou ou e kijan yon kwayan oubyen yon kretyen kapab rekonèt kwasans nan relasyon l ak Bondye? Bon, frè Kendy, mèsi pou bèl kesyon sa ke w poze a. Pou mwen, antanke pastè, matirite espirityèl li vle di anpil bagay. Ok, kòm yon pastè ki gen yon legliz l ap dirije, m gen yon twoupo devan mwen, donk m gen dèzòm e dè fanm m ap ede, menm tou m gen yon lekòl biblik ke m fè tou, donk m kapab konprann sa sa vle di matirite espirityèl. Ok, donk nan faz pratik osi, pa sèlman nan yon faz ki pli senp ke sa, men pratikman palan, matirite espirityèl, li vle di anpil bagay. Pa egzanp, Labib rekòmande menm kwayan pou gen matirite espirityèl. Ok, matirite espirityèl la, se sa, bon, se sa, tankou m ta ka di, pa egzanp, gen 3 stad pou, Matirite espirityèl. Non, pa matirite espirityèl, non. Gen 3 stad nan lavi. Nou gen lanfans, nou gen lajenès, epi nou gen vyeya. Donk, sètadi ke nou sot nan timoun pou nou vin nan jèn, e pou nou vin nan granmoun. Donk, sètadi ke lè n timoun, nou poko gen matirite. Lè nou jèn, nou gen enpe matirite. Ok, nou gen matirite, men matirite pafèt e konplèt ke nou genyen an, se lè nou vin granmoun. Donk, lè nou vin granmoun, gen yon pwovèb ki di, si jenès savè, vyeyès pouvè. Ya, paske si, non, si jenès savè, m kwè, en, non, si jenès savè, vyeyès pouvè. Donk, sètadi ke lè m jèn, m santi m ka fè tout bagay, men kòm m granmoun, m pa ka fè tout bagay. Pye m kòmanse fèb. M kòmanse de pyès nan mwen kòmanse ap desann. Ok, donk mentnan, men matirite espirityèl mwen akiz sa nan jenès mwen. E lè m kòmanse fè fot mwen, m kòmanse tonbe, m leve, m konn m tonbe, m ka leve. Donk si m te pran son kote, monchè, m p ap tounen kote ankò. Donk m pran matirite. M panse w konprann sa m di w. Donk, e sa fè granmoun nan li menm, li pli jèn. Pa egzanp, lè w jèn gason, lè w ap kondwi machin, sa e boutay li te kondwi sa. Men w konn yon granmoun k ap kondwi nan lari konsa li rete. Ou konn poukisa? Li pa ka fè menm jan avè w ankò paske li kounye a li pli adilt, li pli matir, li pli aje. Li pli aje, ok? Donk, m kwè ke Labib fè apèl a la matirite espirityèl. Yon kwayan sipoze grandi. Mentnan, m pral fè w konprann, pa egzanp, l'auteur de l'Épître aux Hébreux arrive en disant que. Li di ke nou menm ki te sipoze des maîtres, men nou vin rete au stade du lait. Nou ki ta sipoze pran gwo nouriti solid, men se ti lèt y ap ba nou bwè paske nou pa gen matirite. Ya, ou wè, donk sa vle di ke kretyen ebre yo, yo te tèlman manke matirite, yo fè nou pa jwenn yon seri de bagay otè a t ap di. Paske otè a kòmanse ap prezante yon seri de gwo chema, ap prezante la supériorité de Jésus-Christ à la création, supériorité de Jésus-Christ sur les anges, supériorité de Jésus-Christ sur Moïse et Josué. E pou montre w ke Kris siperyè a tou. La création, Josué, Moïse. Epi men li rive yon kote pou l di ke li pa ka di gwo bagay ankò paske nou twò fèb, nou te sipoze granmoun pou nou pran gwo nouriti solid ki pou lèzòm fè, men nou tèlman timoun, se lèt sèlman y ap ba nou. Donk ou wè ke se yon pwoblèm li ye lè yon kretyen pa gen matirite. Menm dans l'épître de Paul aux Corinthiens, lapot Pòl repwoche Korentyen yo tou de mank matirite. Pa egzanp, lè yo gen pwoblèm antre yo, y al nan tribinal. Yon kretyen k al nan tribinal, li fè prèv d'immaturité spirituelle. Paske yo sipoze gen tribinal kretyen an ki kapab regle sa antre les frères. Paske nou gon yon fason, nou menm, nou trete les choses ke lòt moun yo. Èske nou konprann nou? Donk, yon kretyen ki sibi lenjistis, se yon kretyen ki gen matirite. Yon kretyen ki aksepte lenjistis, se yon kretyen ki gen matirite. Donk, matirite a pèmèt aske kretyen an pral konprann pi byen les voies de Christ. Li ka mache pi byen nan wout la, nan chemen ki trase pou li a, li ka mache pi byen ladan li paske li konprann. Èske ou konprann, Nando? Ok, now. Ok. Donk, dezyèm kesyon, pastè. Èske ou panse eprèv avèk difikilte ka ede yon kwayan oubyen yon kretyen? Come on, man! W ap fè m vole! Bon bagay! Okontrè, monchè, se sa, se engredyan k fè kretyen an grandi. Donk, lè w gen eprèv, se engredyan sa ye? Se engredyan li ye, monchè. Ok. Okontrè, lè w gen ti pèsekisyon, li bon pou ou. Alò, mwen. Oh! Martin Luther di, pa Martin Luther King, non? Wi. C'était un père de l'église. Misye di, les persécutions sont les caresses du Christ. Ok. Pèsekisyon se karès Jezikri li ye. Donk, lè w jwenn eprèv nan vi w, ou jwenn pwoblèm nan vi w, monchè, li bon pou se engredyan ki fè fwa w grandi. Fwa w grandi. Wi, lafwa w ap grandi. Pa egzanp, m pral montre w yon vèsè anvan ke m fin reponn tout vèsè, tout sa w di yo. Nan, pa egzanp, nan 1 Pyè chapitre premye, vèsè 7, tande sa l di. Li di, afin que l'épreuve de votre foi, plus précieuse que l'or périssable, hein, qui cependant est éprouvée par le feu, ait pour résultat la louange, la gloire et l'honneur lorsque Jésus-Christ apparaîtra. Tout gwo koze sa yo, pou w kapab jwenn devan twòn de Dye, fò w te nan eprèv. Fò w gen eprèv. Fò w te gen eprèv. E sa k enpòtan nan eprèv la, se kòman w ap sòti nan eprèv la, kòman w ap reyaji nan eprèv la, ki atitid nan eprèv la. E sa Bondye pral gade. Ya, se kisa w ap fè. Li di fò li pli précieuse que l'or périssable. Ò, pou yon lò kapab lò, e pa konsa lò. Non, yo pase pa le feu, pa l'eau. Anvan w wè l vin gen briyans sa a, pou l kapab vin tèl ke jan l ye a, li gen yon pwosesis de rafinman ke l pase pou l kapab vin nan eta, de l'état brut à l'état nòmal. Donk mentnan, ou ka konprann ke yon bagay ke w bezwen vin byen, li gen eprèv, li gen kote pou pase. Donk, yon kretyen ki pou itil mèt li, fò l pase nan eprèv. Donk, yon kretyen san matirite, se yon kretyen initil li ye. Yon kretyen san eprèv, se yon kretyen initil li ye. Yon kretyen ki pa konnen sa ki rele pèsekisyon, pwoblèm, li pa ka grandi. Donk, li pa ka, dans ce cas, li pa ka itil mèt li anyen. Non, mentnan, tande byen. M pral di twa bagay. Gen twa fason Abraham, notre père, yo rele le père de la foi. Ou dakò avè m? Yo rele l'apôtre Jean, l'apôtre de l'amour. Yo rele Pierre, l'apôtre de la foi. Ok? Men, gen twa bagay Bondye te itilize pou fè Abraham grandi. Twa bagay. Premyèman, pou fè fwa Abraham kapab grandi, li pa, li, Bondye mete misye a leprèv de tanzantan. De tanzantan Abraham pran eprèv. A misye al an Ejip, yon kèk kou pap bare misye, misye kouri an Ejip. Lè misye rive, li bay manti. Li bay manti pou l manje. Pou l kapab gen kòb, pou l grandi. Misye rive yon lòt kote, li bay manti. Lè misye nan Jenèz chapit 17, Bondye di misye, Je suis le Dieu Tout-Puissant, marche devant ma face et sois intègre. Donk, misye kòmanse pral pran matirite. Donk, eprèv. Dezyèmman, pou Bondye kapab fè misye grandi, li fè misye pwomès de tanzantan. Bondye fè misye pwomès, li di, ma foi gadon pitit. Or, Abraham était âgé de 75 ans lorsque li te sot nan peyi l, Bondye te fè l pwomès la. Non. Bondye tann misye gen 25 an pou l ba l pitit la. 75 an. 75 an, pa gen espwa ankò. Oh, èske w dakò avè m? Donk, yon nèg ki gen 75 an pa gen espwa fè pitit. Sepandan, Bondye tann 25 an pou l ba l pitit. Misye pral gen 100 tan akonpli, e lè sa Bondye di misye men pitit la. Donk, e, m di w, se dabò Bondye fè misye dè pwomès, li mete misye aleprèv, e twazyèm bagay ki pral fè misye grandi anpil, se laparisyon de Letènèl a Abraram. Bondye, de tanzantan, li fè aparisyon a Abraram. Abraram wè Bondye. Misye pale ak Bondye. Pou kapab fòtifye pwomès la. Ok? Donk, an dotre mo, la choz la plis enpòtant pou Dye dan lavi, se leprèv. Fòk li pase kretyen an a leprèv pou l ka wè ki kalite fwa kretyen an genyen. Donk, silvouplè, m ta renmen di w ke ou pa bezwen di Bondye ou kwè. Sa pa enterese Bondye. L ap mete w a leprèv. L ap mete w. Ya, pa egzanp, ou sonje Pyè? Pyè, ou sonje Pyè ki te touye a Jezikri? Wi, wi. Jezi ap mache sou lamè. Pyè wè, yo konn se yon fantom. Nèg rele anmwey, Jezi di non, rassurez-vous, c'est moi. Pyè di, si se ou menm fè m vin jwenn ou. Pa bliye ke Jezi ap mache sou dlo. Se sou lanmè l ap mache. Pyè di, si se ou menm fè m vin jwenn ou. Pi Jezi di vini. Epi Pyè kòmanse mache sou dlo a. Jezi fè lanmè a kòmanse ajite. Epi Pyè kòmanse twouble. Misye rele anmwe, misye ap anfonse. Misye di, mèt mwen sove m. Jezi pap li kenbe misye. Li di, homme de peu de foi. Homme de peu de foi. Ya, sa vle di ke ti boulvèsman sa ki te nan lanmè a, Li pou yon fwa misye pou wè kote l ye. Se menm jan tou nan lavi, Bondye ka kite w malad, li kite pitit ou malad, li kite mari w malad. Se pou teste fwa. Se pou teste fwa w. Bondye kite pitit ou malad, li kite madanm ou malad, li kite sa w gen ki pli chè la nan vi w gon pwoblèm pou l wè ki kòman w ap reponn. Kisa w ap di fas a yon sitiyasyon trè kòse ki devan w, kòman w pral reponn a li menm. Èske w pral reponn kon òm de fwa? Bon, ban m ba w yon egzanp. Anvan n al pi lwen, m gen yon dam ki te nan legliz nou, Salut pour tous Haïti, li rele sè Alelouya. Donk, l al kay doktè, yon piti pitit ki malad. Epi lè l rive, doktè a di timoun nan mouri. Donk, sè Alelouya pa aksepte timoun nan mouri. Non, li pa aksepte sa. Sè Alelouya pa konn li. Men l gen lafwa nan Bondye. Li, se yon gwo eprèv ki devan l. Men li pa pran eprèv la tankou. Men doktè di timoun nan. Doktè deklare timoun nan mouri. Li voye achte pen avèk kola. E li te gen yon wòb blan sou li menm ki gen yon manch long pou l manje. Li pral travay. Epi lè l fin manje, li bwè kola, l manje pen, li touse ponyèt li, li di Letènèl an nou wè. Se alelouya leve timoun nan. Timoun nan leve. Timoun nan leve. Doktè deklare l mouri, se alelouya leve l. Ak kisa l leve l pa? Avèk lafwa l. Avèk lafwa. Li priye, li di Letènèl an nou wè, li touse ponyèt li, avè l nan konba. Li pral batay. Li pral batay. Li leve timoun nan. Ou ka konprann, yon fwa konsa, yon eprèv kanpe devan dam nan, li kraze eprèv la. M pa konprann sa m di w. Sa vle di gen de kretyen ki rive nan yon stad de matirite espirityèl, eprèv vin pa anyen pou li. Eprèv se yon engredyan li ye pou li. Yon katalizè li ye pou li. Ki pou fè bagay yo mache pi byen pou li. Okontrè, lè pa gen eprèv, bagay la pa mache byen pou nou. Fòk gen eprèv. Fòk gen eprèv. Se lè gen eprèv gen afè. Depi gen eprèv gen pwomès. Depi gen eprèv gen prezans Bondye. Non monchè, depi gen eprèv gen gras. Depi gen eprèv, moun ap santi prezans Bondye. Onksyon va vin plis sou ou menm. Paske gen eprèv. Men kretyen san eprèv yo pa gen onksyon. Yo pa gen lavi nan yo. Yo pa gen eprèv. Tout a lo de roz pou yo menm. Manje a tou prè yo. Yo jwenn tout bagay tou prè yo. Sa pou yo fè eprèv? Ki pwoblèm yo genyen? Yo pa gen pwoblèm. Donk yo pa gen, yo pa konn sa ki rele la proximité de Dieu. Ou la, ou la avè m? Jiska mentnan m la. Ok, m byen kontan. Donk twazyèm kesyon pastè, ki wòl lapriyè jwe nan devlopman matirite espirityèl? Gade, lapriyè jwe yon wòl primòdyal nan matirite kretyèn. Ok. Ban m di w bagay. Yon kretyen san priyè se yon kretyen, m te ka di w, san sik, san sèl. E tankou fon manje ki pa gen sèl. Li pa gen gou. Li pa gen gou. Enben, tande, si gen kretyen gen priyè. Wi. Si pa gen priyè, pa gen kretyen. Men gen kretyen ki renmen just vin legliz. Tande, lapriyè se li menm ki pivo kretyen an. Se lapriyè se pilye kretyen an. Esans. Esans kretyen. Se lapriyè ki yon kretyen. Ou genlè pa konprann. Gade, m di w, lè w ka priye. Gade, e konsa li rete tout lajounen. L ap bate. Wi, paske onksyon sou li. Wi, wi, wi. Ou konprann? Yon kretyen ki vin legliz, ki chita, li pa janm konn, li pa gon vi de priyè. Paske pa gen, pa genyen don de priyè. Men gen vi de priyè. Gen vi de priyè. Ya, vi de priyè. Gen sa ki rele yon espri de priyè. Donk, m kapab devlope yon vi de priyè, yon espri de priyè an priyan. Donk, yon kretyen ki pa abitye priye, li pa gen kominikasyon avèk le syèl. C'est un malheureux sur la terre. Ok? Ou mèt wè li rich, kay li bèl, gen gwo machin, bèl, bèl wòb, rad sou li menm, se ranyon ki sou li devan le syèl, paske li pa gen kontak avèk le syèl. Donk la prière vous met en contact avec le trône. Vous êtes en contact avec le trône. Vous êtes en relation avec le trône. Alléluia. Santi onksyon sou mwen. Mwen tou konprann. Wi, mwen konprann. Ou la menm. Donk, si w pa nan priyè, pa gen espwa pou ou. E dènye mo m ap di w. Pa pale nou pou nou fini non. On kretyen ki pa priye se on kretyen ki rann zam li. Ki bay, ki remèt zam lan. Li bay Satan zam li. On kretyen ki pa priye, se on kretyen ki remèt Satan zam li. Donk Satan ka fè l sa l vle. Sa l vle avè l, li pa ka batay. Paske zam nan nan men Satan. Ou genlè pa tande sa Bib la di, priye san sès. 1 Tessaloniciens 5 vèsè 17, priye san sès. Nan Efezyen 6 vèsè 18 la, Pòl di, Priye, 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 pa, gade, li di pa manke priye non, e fè sa avèk aksyon de gras. Pou tèlman ou dwe devlope yon vi de priyè. Donk, les grands géants de la foi, ce sont ceux ou celles, les femmes tou, ki prient beaucoup. E pa moun k ap priye. Se moun k ap detwi, k ap brize priyè. Gade. Yon nèg, yo rele misye, se te yon Afriken, yo rele misye Apot Aboloya, yon bagay konsa, m bliye non misye. Yo bay misye priye sou manje. Gade, misye kòmanse priye, misye rive demen maten. Ou gen lè pa tande sa m di. Misye kòmanse priye, misye rive demen maten. Se lè sa. Men se manje l pral manje, baz. Kòman pou w ap fè yon priyè ou Se yon nèg ki tèlman viv de priyè. Se yon nèg ki tèlman viv de priyè. Lè misye ouvè je l, li pa janm wè pèsòn. Tout moun ale. Misye, mwen misye ap priye nan yon raje konsa, epi gon koulèv, yon boa ki anvlope misye. Misye tande yon vwa ki di, rete kalm. Aprè kèlke minit boa a seche. Kò misye seche boa a. Le mo chama. Glory. Ti bagay, gwo koulèv. Se sa m di w, se yon gwo bagay li ye. Gwo bagay li ye. Boa seche. Koulèv la seche. Pwisans priyè k sou misye a seche l. Bon gade ban m di w. Mwen, mwen antanke òm de priyè, m pa pè yon ame. Ou pa pè yon ame? Non, m konn priye monchè. Ame gwo bagay li ye. M pa pè yon lame. Paske m ka priye, m envoke le syèl desann. Tande, les grands géants de la foi sont des hommes de prière, des femmes de prière. Gen, la reine d'Angleterre di ke li pa pè yon ame, men li pè la prière de John Knox. Li pa pè yon ame, men priyè John Knox, li pè sa. Ya, paske li plis ke yon ame. Ok. Bagay serye. Ah, bagay la terib wi mèt. Ok, pastè. Ki abitid ki pa matirite espirityèl ke kretyen yo ka ta sipoze mete sou kote pou yo ka grandi nan lafwa? Ah, gason m, ban m di w bagay. Ou konnen gen plizyè abitid. Gen yon bann abitid ki yo pa matirite espirityèl. Okontrè, yo detwi vi kretyèn nan. Ok, kretyen ta sipoze mete l de kote pou l kapab grandi. Pa egzanp, ban m di w bagay. Dans l'épreuve, yon kretyen sipoze fè prèv de maturite spirituelle. Ou konprann? Sa vle di ke kòman m pral reyaji lè m gen yon pwoblèm. Pa egzanp, le chrétien qui est mature, lè gen eprèv, li pa kriye. Non, li pa kriye. Menm si l gen manman l mouri. Menm si manman l mouri, li pa kriye. Kretyen, ou genlè pa tande. Ban m di w, ou se fanm Sunamit la, ki t avèk Elize, ki te Elize te di l ap fon, l ap gon pitit. Epi timoun nan mouri. Lè fanm nan voye di li pou li pral wè Elize, mari a di men se pa nouvèl nil, kòman w fè wè l? Li di m prale wè l. Lè Elize voye di manm, kòman sa ye? Li di tout va bien. Donk moun ki gen matirite espirityèl la, li gon mwa lakay li, yo poze l kesyon, li di tout va bien. Donk le kretyen ki è mati, li pa kriye nan eprèv, li pa plere nan sikonstans, lè pa gen travay li pa plenyen, lè pa gen manje li pa kriye, se priye l priye. Li fè prèv de matirite, Bondye ka konte sou li. Okontrè, yon kretyen de sèt tranp, lè l gen pwoblèm, se adore l adore. Donk, kretyen ki matirite a, pwoblèm fè l adore. Sikonstans plonje l nan adorasyon. Non, l pa plenyen. Donk, bagay ki pou anpeche w grandi a, fò w mete l de kote. Tout plenyen. Answit, kretyen ki gen matirite a pa gade sikonstans lan. Il regarde à Dieu. Kèlkeswa gwosè l. Kèlkeswa gwosè pwoblèm lan, li pa gade l. Se Dye l gade. Donk, Dye gade pwoblèm lan, li gade Dye li menm. Donk, lè l gade Dye, Pwoblèm lan vin piti paske Bondye, lè Bondye wè pwoblèm lan, se yon ti yon ti zòtolang devan l. Li pa anyen devan l. Donk, e sa vle di ke kretyen ki gen anpil matirite a, nan sikonstans, li reyaji byen, li travay byen, li mache byen, li onore Dye. Yon kretyen ki plenyen, se yon kretyen ki initil, ki pa regle anyen nan men pou Bondye. Li dezonore Bondye. Ou, kòman? Bondye pa sèvi ak kretyen sa yo. Ok? E sa fè, gon seri de gwo eprèv lè Bondye bezwen voye, se ou menm l ap voye bay. Paske l konnen ou ka trete sa trè byen. Ok? Wi. Donk, senkyèm kesyon, pastè. Èske ou ka ban m kèk siy ki montre yon kwayan oubyen yon kretyen gen matirite espirityèl? Kisa k pwouve yon kretyen, lè w wè kretyen an, li kòmsi w wè nan li. M gentan ba w deja la. Lè m nan pwoblèm, m pa kriye. Si yo di m papa m mouri, manman m mouri, e pa kriye m ap kriye. E pa anmwe m ap rele, papa m mouri, men madanm mwen mouri. Non! Si madanm mwen mouri anndan, m di mete sou kabann nan mwen, m ap vini. Kote w prale? M pral lapriyè. M pral leve l. Ou pral leve l? M pral leve l. Ou pral mache? M pral leve l, m ap manche ponyèt mwen, m di Letènèl an nou wè, m ap leve l. W ap leve l. Ya. Donk, yon kretyen ki gen matirite, li pa pè. Sa se premye siy. Li pa tranble. Li pa efreye devan nouvèl. De, twazyèm oubyen katriyèm an, yon kretyen ki gen matirite espirityèl pa gen movèz nouvèl pou li, li gen bòn nouvèl. Kèlkeswa jan. Nouvèl li ye pou li a, se bòn li bòn, li pa movèz. Yo mande w kòman w ye, tout va bien. Tout va bien. Paske Bondye pa fè nou defo. Non, Bondye pa, li, tande, le chrétien mature connaît Dieu. Il connaît son Dieu. Li konnen Jezi Kri a. E sa m di w, tande, se yon pwoblèm li ye lè yon nèg konn Jezi Kris nan liv. Ou konn Jezi Kris apati de la Bib. Ou sipoze eksperimante Jezi Kris. Ou sipoze viv Kris. Sa vle di ke eksperimantalman, tu connais le Christ. Ou konn sa l ka fè, ou fas yon pwoblèm, ou pa pè. Je pense que les trois jeunes Hébreux avaient fait preuve de maturité devant la fournaise ardente, devant le décret du roi. Lè wa di, lè nou tande, apa nou tande nou pa vle adore Dye ke m fè a, nan son kònemiz, psalterion, kònemiz, tout enstriman de mizik, depi nou tande yo pwostène, nèg yo di non, nou pa pwostène. Non, non, non. Non, non, nou pa ladan. Nèg yo di, wa di, pa, wa di, mete men nan, nèg yo di, oh wa, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de ta main. Oh, sinon, menm lè l pa delivre nou, nou pa p adore estati ke w fè a. Paske nou gen Dye pa nou. Notre Dieu est le Dieu. Non, sa e bagay Pyè li ye. Donk, nèg yo dakò pou y al nan founèz ladan. Donk, yon kretyen ki gen matirite, siy li, ou wè l rete kalm, li pondere, li poze. Ou sonje Eli? Lè yo voye 150 òm al pran Eli, li di, avèk awogans, nèg yo pa, li di, E, homme de Dieu, le roi dit descends! Eli di, si je suis un homme de Dieu, que le feu descende du ciel et vous consume. Imedyatman sa fèt. Imedyatman. Yo voye 3 gwoup nèg, 2 gentan mouri, 102 nèg gentan mouri. 102 nèg gentan mouri. Lòt la vini, li met ajenou frè m. Ah, misye met ajenou. Misye di ke vi m kapab presye nan zye w, ensi ke Lespri de Dye di w mèt desann, ou pa pè misye, ou mèt desann avè l. Donk sa vle di ke dan leprèv ou rete kalm. Ou rete kalm, yeah. Ou rete konsyan. Dan leprèv, ou konn Bondye w. Donk, sètadi ke kretyen ki gen matirite a, ou di al pa siy sa yo, li pondere, li pa twouble, sikonstans pa boulvèse l, paske li konn Bondye l la. Donk, lè gen eprèv tout bon, gade, li met ajenou pou l lapriyè. Avèk lapriyè l ap desann chalè eprèv la. Èske w konprann sa m di w? Donk, vwala poukwa nou ta renmen ke kretyen yo, yo fè prèv de matirite. E se kretyen sa yo ke Bondye bezwen. Yo pa anpil. Non, yo pa anpil. Ok, pastè. Dènye kesyon nou genyen pou ou. Donk, kesyon sa a, l ap fè ravaj anpil nan legliz yo sèjousi. Ok. Ann di tankou tout kretyen oubyen kwayan ki sèlman nan tout aktivite legliz k ap monte desann nan sèvis, Monte desann nan vèy de nwi, nan jèn, men pa gen tan pou rete dan la pawòl. Èske kretyen sa yo, men yo nan tout aktivite, yo nan usher, yo fè tout, yo nan tout pwogram. Yo mizisyen, yo nan praise team, yo nan tout sòt de pwogram, men yo pa gen tan pou la pawòl. Èske yon kretyen konsa, oubyen yon moun konsa, yon kwayan konsa ka gen matirite espirityèl? Ces êtres là, ou ces chrétiens là, ne peuvent pas résister à l'épreuve du temps. Èske w ka elabore? Sa vle di ke Kretyen de cette trempe ki pa gen tan pou lapriyè nan tout aktivite, ce sont des activistes. Donk menm si yo legliz la? Menm lè yo legliz. yo pa gen tan pou yon kontak avèk le twòn, paske lapriyè mete w an kontak avèk le twòn. Depi m priye, m an kontak avèk twòn nan. Donk kretyen sa yo tounen dè tono vid. Yo pa ka reziste a leprèv di tan. Depi gon sikonstans y ap tonbe. Ya. Gon lè m ap priye a chasonn devan yon moun. Devan di sa mwen a nonm sa, depi w tande l met ajenou, tout jenou l nan, tout jenou misye sou kou nou. Kòman m, jenou misye sou kou nou. Depi w ap lapriyè. M ap lapriyè. Ya, pase, donk, yon kretyen ki nan tout aktivite, nan adorasyon, nan louwanj, ap fè aktivite legliz, men l pa gen tan pou l lapriyè, sa w vle di pa la? Lè w di li pa gen tan pou l lapriyè, se tan l pa gen pou l an kontak avèk twòn nan, li pa gen tan pou l an kontak avèk Mèt li a. E m pral di w, Sa Jezi vle nan ou menm? Sa, kisa le Senyè ap tann de yon pastè, de yon predikatè, de yon evèk, de yon dyak? Kisa ou konnen l ap tann? Le Senyè pa vle se avèk ministè a ke w konekte. Se avè l. Avè l pou w konekte. E pou konekte avèk le Senyè, pa gen lòt mwayen ke pa lapriyè. Pa gen lòt mwayen pou konekte avèk le Senyè pa la konsekrasyon. E ban m di w, si m pa priye, tout moun ap wè sa. M pa, onksyon pa ka ajite m. Depi m pa priye, depi m manyen Bib la m gen pwoblèm. Ya. E depi m pa, depi m manyen Bib la, wè epe a, epe ou jwenn nan Efezyen 6 la, l ap lou pou mwen. Li lou. Ou konn ak epe a? La parole de Dieu. Lè m priye, m ka manyen epe a trè byen, epe a vin lejè. Donk, yon kretyen ki ap fè tout aktivite, ki pa gen yon relasyon avèk Dye, devan le tribunal de Christ, li va gen gwo pwoblèm. E li ka menm riske pèdi sali li. Li pa gen kontak. Li pa gen relasyon avèk Dye. E menm nou bagay, lè yon kretyen gen relasyon avèk Dye, li gen bon kontak avèk Bondye, wè eprèv, m chita sou tèt eprèv la. Sou tèt li ou chita. Wi, m chita sou tèt li. Donk, se pa nan eprèv m pral lapriyè, m te gentan ap priye deja. Eprèv la vin jwenn mwen nan priyè. Donk, depi l vin jwenn mwen nan priyè, depi l wè l devan kay la, se mwen l ap kouri. Paske m gentan nan priyè deja. Donk, kon l vini, m chita sou tèt li. Èske ou wè avantaj sa genyen? Wi, wi. Donk, sètadi ke yon kretyen ki konprann sa k rele lakretyente, paske le christianisme n'existe pas, car le Christ n'a pas apporté le isme sur la terre, Jésus apporte une relation. Une relation. Car dans la religion, on cherche Dieu. Mais dans la foi judéo-chrétienne, on ne cherche pas Dieu, Dieu est venu vers nous. Donc, Christ est venu établir une relation. Donc, je dis à Christ, mon Seigneur, il a dit, mon fils. Se yon relasyon. Se yon relasyon. Ya. Papa, pitit. Pa gen relijyon. Bon, isi a m pa nan relijyon. Legliz Evanjil di Revèy, nou pa gen relijyon. Nou pa batis, nou pa pannkotis, nou pa advantis setyèm jou, nou pa anabatis. Nou dèzòm de Dye, dè fanm de Dye k ap chache Bondye. Nou nan yon relasyon. Ok? Donk, yon relasyon pèmèt pote matirite. Yon relasyon pèmèt mwen konprann. Yon relasyon, menm lè m priye Bondye, menm lè l pa reponn, sa pa deranje m. M ap kontinye chache, paske m fè prèv de matirite. Pafwa tou, silans Bondye konn di yon bagay. Silans Bondye vle di anpil bagay. Pou le kretyen mature, li konprann le silence de Dieu. Paske gen defwa ou konn mande Bondye bagay, li di w wi. Gen defwa li di tann. Gen defwa li di non. Gen defwa li fè silans, paske Bondye gen yon lòt plan. Li gen yon lòt plan. Yeah, li kapab reponn, men pako kounye a. Pako kounye a. Ok? Donk, la maturité chrétienne li reyèlman enteresant. M te gade nan YouTube yon pastè ki sansire yon kouzen l. Paske mi di misye, misye pa grandi, li di ou legliz la twò lontan ou pa grandi, li met misye deyò legliz la. An, li mete l deyò. Li met misye deyò legliz la. Men kòman l di l pa grandi? Li di misye pa grandi. Oh non, men ben sa avè l li ye, li di tan legliz la pa grandi. Men m p ap mete l deyò mwen. Ou pa t ap mete l deyò? Non, m p ap fè sa. Sepandan, kretyen sa a gen privilèj li pa ka jwi. Tankou? Bon, lè w bay pòs, li pa ka pran pòs. Donk, ou p ap ka pwomote misye? Kote m pral avè l? Kote m pral avè l? Li pa ba w wout pou mache avè l. Ok, ok. M di w la, genyen k ap grandi, w ap tann yo grandi pou w kapab. Yo pa fè. Paske gen de pòs ou bezwen ba yon kretyen ki gen matirite. Men fò nèg la gen matirite pou ba li l. Fò mwen ka reponn li. M di w la, m pa ka lage yon bagay nan men w, ou pa ka kenbe l. Bon, sa vle di ke ou travay pou pa anyen, w ap ret la chita kòm bebe, se yon bebe, se yon bebe w ye. Ou pa gen matirite. Anpil, anpil fwa sa rive tou, pastè. Moun yo konn legliz lontan, epi, e kòmsi m ta di w menm nan kwasans lan yo poko ye pou yo ta rive nan. Yo pa, enben se sa, yo pa an kontak a Dye. Yo p ap li Bib. Yo p ap li Bib, yo p ap lapriyè. Se sa, se mwayen sa yo, e 3 mwayen sa yo ki pou fè w grandi. Aprè eprèv yo fin ba ou a, ki pou fè w grandi. Se lapriyè anpil, li Bib ou anpil, adore Bondye. Epi kontinyèlman ret nan prezans Bondye anndan legliz. Se sa. Epi that's it. That's it. Ou grandi. Donk, byeneme, mwen reyèlman beni. Donk, pastè di tou e tou. Donk, nou poze tout kesyon nou te gen pou nou poze deja yo. Donk, ou menm ou va kite yon kòmantè, ou va di sa ou panse, ou va di kijan tou ou beni, ou va pataje videyo avèk yon zanmi, yon frè, yon sè, kèlkeswa kote ou ye. Donk, pastè Val Sen Jan, pastè Jean Valcin rive sou ou, Egliz Evanjelik du Réveil. Donk, se li menm ki te pote mesaj sa a pou ou. Donk, nan moman sa, pastè, ki dènye mo ou te kapab di jèn fi, jèn gason? Bon, frè Kendy, jèn fi, jèn gason yo, granmoun yo tou, dènye mo nou kapab di yo, m ta renmen kenbe byen. Kenbe byen. Jezi Kris jwe de wòl nan vi nou. L'agneau de Dieu et le lion de la tribu de Juda. Sètadi ke pou lè kretyen fèb, Jezi Kris est l'agneau de Dieu. Ou konprann sa m vle di? Pou lè kretyen fèb. Pou lè kretyen fèb. Sètadi ke pou m kapab fò, fò m manje ayo a. Se ma nourriture. L'agneau de Dieu. Tout kretyen ki konnen l fèb, mwen menm se yon nèg ki fèb, se ayo a m manje. Wi, ayo a m manje. Men pou lè kretyen mati, kretyen ki rive a matirite espirityèl, Se a, se lyon k anndan yo. Gon lyon k ap someye anndan nou. Lyon sa ka manje moun. Lyon sa ka devore moun. Se moun sa gen matirite. Ah, sa gen matirite. Lè l nan pwoblèm, li just leve men l, epi that's it. Li kanpe eprèv, kanpe sikonstans, kanpe lanmò, konprann? Kanpe kè a sa k rive l, l kanpe l. Li just pale. Paske kretyen mati, ki gen matirite a, li pa pale anpil. Li tankou Jezikri. Li just pale ak sikonstans. Li di, van, tètwa! Silans lanmè! That's it. That's it. Bondye beni nou. Donk, ke Bondye beni nou, fè gras. Nou soti ta koute toujou, men se pa bay tan bay la. Ok? Pastè, mèsi anpil. Ok, bye bye. Bondye beni nou. Ok, bye bye. Dakò, pastè. Thank you. Bye bye. Amen.